Yo, yo, sa gen la, sa gen la, sa k ap fèt la? Nou konn kiyès sa deja. M vin pote yon ti videyo pou nou la. Kisa nou va jwenn nan videyo sa? Ke nou wè m, nou pa mande, nou wè m la, nou wè m nan lari, nou pa mande kibò m prale. Hein, poukisa nou pa mande m kibò m prale? Ok. Nou pa mande m kibò m prale, men m pral di nou kisa, kibò m prale e kisa k pral fèt nan videyo sa. Sa, nou wè, m wè m nan lari a, m pral tchenbe lari a, ke m pa soti sou machin, m pa soti anyen. Se ke mwen prale nan yon mall, nan yon sant dacha ki tou pre lakay la. Mwen prale nan yon sant dacha ki tou pre lakay la. Ke mwen pral fè yon eksperyans. Ke se premye fwa. Se premye fwa ke mwen prale. Mwen pral fè li la. Nou wè ke m ap janbe lari a la. Pase mwen pa rete twò pre, mwen pa rete twò lwen mall la. Bon, twò lwen sant dacha a ke mwen prale ladann la la. Ke kisa ke mwen pral fè ladann? Se premye fwa ke mwen pral fè eksperyans sa, mwen pral gade kisa l ap ban m. Nou konn manje, manje chinwa yo, sa yo rele Chinese food yo. Ok, se yonn ke mwen pral eseye la. Mwen prale nan mall la, mwen pral achte yon Chinese food. Mwen prale nan mall la ke mwen pral achte manje a. Epi mwen pral eseye manje li, mwen pral eseye goute li pou m wè. Pou m wè kisa l ap ban m. Èske l gou, èske l pa gou, èske l pike. Ou konnen yo toujou di, yo toujou konn di manje chinwa yo pike anpil. M prale, m pral manje, m pral achte yon manje, yon manje chinwa. Epi mwen prale, mwen pral goute li, mwen pral gade pou m wè kisa l ap ban m. Èske manje a ap gou, èske l pa gou. Epi yo di manje sa yo tou yo pa ka rete dòmi. Si yo ret dòmi, y ap fè fil. Ok, sa l pwoblèm, nou pral eseye fè sa, m pral achte manje a. Epi mwen pral manje li, mwen pral pou m wè si l gou. Timoun, li kòmanse fè, li kòmanse fè bon fredi a, wi, bon frèt la, wi men. Se pa ti frèt non men, li fè yon van, van ankò, van, en. Bagay la kòmanse dejenere. Si m te konnen l ap fè tout fredi sa, tout van sa deyò a men. M ta mete yon lòt bagay sou mwen, men m ta mete yon sitè mayo sou mwen, yon sitè kwi djanm. Wè ti sa m mete a. E ti sa m mete, m pa konn si l ap fè tout van sa, tout fredi sa deyò a jodi a. Lè m te di nou sa, lè m te di nou m pa rete lwen, wè m gentan anndan, anndan mall la. M te di nou ke mwen pa rete lwen mall la. Se tou pre a. Men sa gen m poko rive kote m al achte manje a. Kote manje Chinese yo ye a. Ok, mwen rive. Mwen rive kote m pral achte manje a, men ni se nan bagay sa m pral eseye l pou m wè si l bon a si l pa bon. Men manje a timoun se li menm sa. Li gen diri ladan l. Li gen diri, li gen vyann, li gen de kalite vyann, de sòt vyann ladan l. Sa. Men li la mwen chita, m ap manje li. M pral gade, depi m sou gade diri an, m wè diri a grennen, li grennen, grennen, diri a grennen. Ou pa konn se diri ki pa kwit. Men, genlè e konsa diri moun sa yo ye, tchak. Ya tchak, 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 epi l grennen. Alò, ti ansyen diri, diri Ayiti sa yo te konn rele diri tchako. M pa konn si m di verite. Men antouka, li pa mal non. Tout de kiyè sa yo m gentan pran. Men diri a, diri a pa mal. Men diri a pa mal. Men se ke manje a genlè pa ka dòmi vre. Paske manje a pa gen sant. Li pa gen sant anyen, li pa gen sant anyen menm. Manje moun sa yo pa gen sant. Lè m devan manje a, asyèt katon an devan m. Asyèt katon an devan m. M pa pran sant anyen. Petèt te kole l nan nen w ou p ap pran sant. La, sa se yon lòt sòt vyann. Sa se yonn. Sa se yon vyann, m pa konn non vyann nan, men m ap manje l kanmenm. M pa konn non vyann nan non, men m ap manje l kanmenm. Men, li pa pike vre non. Manje a pa pike jan tout moun ap di w manje chinwa pike. Manje chinwa pike, pike. Men an di. Sa se yon lòt. Ay m fè yo ban m de kalite vyann. Sa se yon lòt kalite. Dezyèm nan, m goute a sanble vyann kana. Paske li yon ti jan mou, li mòl. Premye a te pi di, sa mòl. Antouka, li pa mal. Antouka, li pa mal. M gen sa. Lè m fini pou m pa kite gou a nan bouch mwen. Pou m bwè l rapid. Ebyen, antouka, se eksperyans sa m te vin fè la. Se pou la premyè fwa. M pa konn si m ap tounen a si m p ap tounen. Depi m ap tounen, m ap fè nou konnen. E n ap wè sa, n ap okouran. Ya, mwen fin manje. Mwen fin manje. Manje a pa t twò mal non, men. Ya, gen anpil moun ki di manje chinwa pa bon, li pa gou. Men, se pa, m pa ta di sa pou yo. Yo fè yo nan fason pa yo. Ok, yo fè yo nan fason pa yo. Pa, m ta di, yo pa menm jan avèk manje ayisyen yo. Manje ayisyen yo, depi nan moman w ap fè yo a, depi nan moman w ap fè yo a, sant manje a gentan anvayi. Manje sa a m sot manje a la, ou te mèt mete l anba tou non, menm jan m sot di la, ou p ap pran sant li. Epi nan vyann yo ankò, gen nan vyann yo m wè ki dous, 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 dous. M pa konn si se yon vyann dous, si se yon sòs dous, m pa konn si se sik yo mete ladan l. Gen yon vyann ki te dous nan de vyann m te chwazi yo. Antouka, se premye fwa m manje manje chinwa sa yo, bon. Antouka, li pa t mal. Li pa t mal. Li pa t mal. Li pa t mal pou yo, men m pa mete yo avèk manje ayisyen. Manje ayisyen yo se koupe dwèt. Ok. A di nou pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, j'aime videyo a, pataje videyo a, fè l rive pi lwen. Ok. A di nou. N ap rive ankò nan yon lòt videyo.